Remèd pou bouzen. Nan ki bagay konsa ou vin antre? Remèd pou bouzen, remèd pou bouzen, remèd pou bouzen, remèd pou bouzen, kèlkeswa nan nivo bouzen an te ye, l ap ka trete w. Zanmi nouvèl la gaye deja. Bouzen, bouzen, bouzen an te mèt nan dènye nivo, l ap trete w. Remèd pou bouzen ti mesye, achte l pou madanm nou. Pou n kontinye. Tretman pou bouzen. Tretman pou bouzen. Tretman pou bouzen. Konprime pou bouzen, siwo pou bouzen. Tretman pou bouzen. Tretman pou bouzen. Tretman pou bouzen. Trete madanm nou ti mesye, trete madanm nou. Remèd sa pa gen bouzen l pa trete. Trete madanm nou ti mesye, trete madanm nou. Remèd sa pa gen bouzen l pa trete. Yo, manzè tèlman bouzen men. Mwen tande pa bon. Chanje manzè la. Talè. Talè, talè. Ban nou machann la. Ou pa rele l? Talè, m pral rele misye. Mesye, trete madanm nou, kèlkeswa jan arena te bouzen, depi w ba l remèd sa, rapidman ap trete. Wi, mesye. M ba l ou. Sa k ap fèt, sa k ap fèt zanmi m, sa k ap fèt? Anfòm? Nou anfòm, nou anfòm. Bon ti medikaman nou gen la. Sa w vann la? Tretman pou bouzen. Gwo bout bè! Paske m konnen, wi, m konnen medam yo pa jwe nan moman sa, kèlkeswa nan nivo l te ka bouzen, kèlkeswa nan nivo l te ka bouzen an, sa l ap trete. Kisa m vann bouzen, bouzen, bagay sa yo. Esplike nou non. Sa menm. La nou gen 4 medikaman pou bouzen. 4 tip de medikaman. Ou wè sa? Depi bouzen an pran l, kèlkeswa nan nivo bouzen l te ka gen sou li, li dwe trete. Li sipoze trete. Men atansyon fò l bwè yo a kondisyon. Bon m wè. Non, pa fouye men w, pa fouye men w mesye. M pa konnen si nan ki sa men w soti, pa fouye zago. Ou pa madichonnen remèd la, pa e mwen k ap vann. Ou pa gen bon. Pa pale. Se dlo m t ap travèse wi mesye. Kòman remèd mwen ka pa bon? Tout moun anlè yo la se mwen wi. Yo mande medikaman e mwen m vann yo. Ou pa konn nèg gwo vant ki ret dèyè a la? Kontinye, mèt kontinye, kontinye, kontinye. Kontinye di m. Di m non, mèt esplike m. Men sa, e nou gen sa. Sa a rele, sa a rele baltan. Sa a rele baltan. Si w gon bouzen nan men w. Si bouzen an a 99 pousan, w ap ba l bwè sa an premye. Baltan. Baltan nan l ap bwè l maten, l ap bwè l leswa. Maten, swa, baltan. Paske nan espas jounen an, li gen dwa pa ka bwè l, li ka al travay. Baltan nan w ap ba l bwè l maten, leswa. Ok, sa se, li vrèman, vrèman efikas. Nèg gwo vant ki ret nan koridò anlè a, e mwen trete madanm misye. Madanm misye te prèske bouzen, e sèl chen l pa t pran. Mwen trete. Men sa, li rele bal afeksyon. Bal afeksyon. Bal afeksyon an, w ap ba li l byen. W ap ba li l lematen, aprè midi, leswa. Sa vle di 3 fwa pa jou. W ap ba l, w ap ba l afeksyon, l ap bwè sa. Ok? Sa se yon konprime li ye, l vrèman efikas. Pa gen tip de bouzen l pa trete, mesye. Pa gen tip de bouzen. Bouzen an te mèt prèske atake kè l. Sa a nou trete bouzen sa. Ou wè sa a, kòman m te di w li rele? Sa a rele byen konyen. W ap aprann wi, tèt ou pa di, ou ka trete madanm ou. E kilè m te di l ka pran sa a? Sa a l ka pran nenpòt lè. Li ka leve a 2 zè di maten l al bwè l, byen konyen. Nenpòt lè l ka pran l. Men gen manman penba. Nou gen yon manman penba la. Men sa s on siwo. Ou wè sa s on siwo? Wi, sa s on siwo. Men ok, ki wòl sa? Sa a rele ba l lajan. Sa vle di, ou mèt bay bouzen an toule 3 sa m te di w yo, si w pa ba l bwè siwo sa ki rele ba l lajan, li ka toujou fè bouzen. Ba l lajan an pa gen lè. Ou mèt gade, ba l lajan sa a trè efikas. Sa a depi l bwè l an katriyèm pozisyon, li pa gen pou l. Bon, depi talè w ap pale, bon kounya e bagay sa yo. E sa k vann pi chè? E sa k vann pi chè nan tout medikaman m t ap ba w yo? Sa a, ba l lajan an li menm, w ap peye l 2000 pèso. Men pou trete yon bouzen ki nan nivo, nan nivo nou di madanm nou ye a, sa pa anyen. Ou te ka depanse yon milyon pou trete l. 2000 pèso pa kòb. Ou konprann? Paske gen nèg ki te, yo te mèt jwenn yon milyon pou yo trete bouzen an, yo t ap trete l. Paske nan nivo misye di madanm nou ye a. Ok, ba nou pri lòt yo. Men ni. E byen konyen nan pa twò chè. Byen konyen nan, se 150 goud li ye. Ou ka pran plizyè nan byen konyen nan. Ou ka pran plizyè. Apre sa, bal tan w nan, bal tan w nan nou te genyen la, bal tan w nan e 250 goud. Men m wè w chaje lòt medikaman la, e sa ye? Non, non, pa fye mwen nan sa yo. Lòt medikaman sa yo pa tèlman vann. Medikaman sa yo pa tèlman vann. Pati sa ou wè la, depi m maten, m gentan vann yon pakèt lajan, m poko janm vann nan medikaman sa yo. Sa yo se lòt medikaman. Bon, ok, ok, ok. N ap trete. Bon, m gentan fin pale avè nou, n ap trete. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Bagay se pa bon, mwen pa vle. Men li pa mache nan men kounya non, ou mèt ale, aprè yon lòt jou n a. A kòmsi nou fè m fè tout pale sa a la, epi se te pou m repase ankò pou n achte. E m gen remèd nan sa pou dwòl santi tou wi. E nan sa, men li. Sa misye di, sa misye di la?